Kòman nou ye? Kòman nou ye? Kòman nou ye? Kòman nou ye? Jodi a mwen tounen pou yon videyo espesyal, espesyal, trè espesyal, trè enpòtan. Paske nou rive nan yon dènye tan la, Ayisyen ap fè pale mal de nou anpil, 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 anpil nan peyi Brezil. La si n byen gade m n ap wè nan travay mwen ye la, rad travay ki sou mwen. M oblije fè videyo a. Paske Brezilyen kòmanse revòlte kont Ayisyen. Poukisa? Paske n ap prete kòb labank. Yon bank ki rele Itaú. Ayisyen prèske fin kraze bank sa. Yo te kòmanse ladan l deja. Sa te vin kanpe. Yo pa t fè wout a pye a ankò pou y al Etazini. Men, aktyèlman m ap pale avè w la la, anpil Brezilyen ap plenyen, Ayisyen ap kraze peyi a. Paske y ap prete lajan bank, yo p ap remèt. Yo kite dèt. Yo pran wout a pye, epitou yo pran, gen t pran 5000 reyais, gen t pran 10,000 reyais, gen t pran plis tou. Ki ale, yo kite, yo pa peye. Gen yon lè k ap rive nan Brezil, menm travay nou p ap ka travay. E Brezilyen kòmanse ap pale lèd de nou, mal. M ap kite nou al tande voice sa ke yon Brezilyen ap fè yon mesaj pase pou Ayisyen, jan y ap trete Ayisyen. Nou menm frè m, sè m ki nan Brezil, pran tèt nou. Fèt atansyon. Paske Brezil se youn nan peyi ki trete nou pi byen. Si jounen jodi a nou wè y ap revòlte, atansyon. M ap kite nou tande voice la. Malgre m konnen gen nan nou ki pa pale pòtigè, men m konnen genyen k ap konprann. E m ap fè nou tande vwa yon Ayisyèn tou ki di fè mesaj la pase pou jan Ayisyen ap malmennen bank nan Brezil, ap kraze peyi moun yo, nou menm ki dèyè a k ap peye l. Boa tarde, pessoal, tudo bem? É o seguinte, cara, vocês que são haitianos do bem, haitianos do bem, vocês que fazem coisa tudo certinho, querem fazer um negócio honesto no Brasil, vocês têm que denunciar haitianos que são malandros, tá? Que fazem jogo sujo. Vocês têm que denunciar e não aceitem fazer negócio com haitianos que são malandros. Porque tem muito haitiano aqui que são malandro, muito malandro no Brasil, e não faz nada, não tem palavra, faz jogo sujo. E em vez de fazer negócio dele, ele faz um negócio que acaba prejudicando todos os haitianos. Então, como vocês têm que combater isso? É vocês têm que divulgar nome das pessoas e falar para pessoas quem são haitianos malandros. Entendeu? Vocês viram até Banco Itaú. Banco Itaú tem uma notificação, no Banco Itaú no Brasil, tem uma notificação de todas as agências quase do Brasil para não dar crédito para haitianos. Entendeu? Últimos momentos, últimos meses ou desde o ano passado, tá muito difícil um haitiano, mesmo que a pessoa é correto, para conseguir crédito no Banco Itaú. Por quê? Porque muitos haitianos que são malandros, que têm má intenção, pegaram crédito do Banco Itaú e fugiram, porque Banco Itaú estava dando muito crédito. Isso acaba prejudicando todos os haitianos que estão no Brasil. Então, essa daqui é momento de vocês começarem a pensar seriamente nesses negócios. Porque para você trabalhar ou para você ser amigo ou fazer negócio com qualquer haitiano, você tem que exigir que a pessoa seja a pessoa correta, a pessoa que tenha a palavra. Porque senão todo mundo vai se fuder no Brasil. Todos os haitianos vão se fuder no Brasil. Enquanto que essa pessoa que não é honesto, inclusive em relação à autoridade brasileira, eles vão acabar prejudicando, haitianos vão acabar tendo um nome muito ruim no Brasil. Eu tô falando uma coisa que é muito sério, entendeu? Vocês sabem que eu conheço muitos haitianos aqui. Talvez eu sou a pessoa que mais conhece haitianos no Brasil, mais do que vocês haitianos mesmo. Não tem nenhum haitiano no Brasil que conhece mais haitianos no Brasil do que eu. Eu tô chamando a atenção porque eu sei que eu trabalho com mais de 300 haitianos, tá? Então eu tô chamando a atenção, vocês têm que proteger o nome de vocês. Quando vocês descobrem que uma pessoa é malandro, não aceitem que essa pessoa seja um líder na cidade de vocês. Vocês têm que denunciar. Senão todo mundo vai se fuder aqui no Brasil. Entendeu? Todo mundo vai começar a falar mal dos haitianos. Isso vai impactar até no mercado de trabalho. Entendeu? Porque todo mundo vai achar que todo haitiano é pilantra. Qualquer empresa que você vai querer fazer contrato, essa empresa vai achar que você também é pilantra. Por quê? Porque dois, três haitianos já fizeram a mesma coisa. Então é momento de gente se rebelar, de gente não aceitar pessoas que são malandro tomar conta do mercado, tá? Gente tem que trabalhar na honestidade. Faz mais de 7 anos que eu trabalho com haitianos. Graças a Deus, mais de 80% são pessoas corretas. Pessoas que não são corretas, eu tô tirando do meu caminho. Eu quero que vocês façam a mesma coisa, entendeu? Porque quando alguém quer uma coisa, chega com um discurso, fala: "Não, eu sou pessoa boa, eu sou isso." Quando ele consegue, ou ele não consegue cumprir, entendeu? Todo mundo fala que é pessoa boa, mas quando chega na hora de cumprir com a palavra, ninguém tem palavra. Então vocês têm que ter muito cuidado. Principalmente haitianos mais próximos a mim, eu tô chamando a atenção para vocês. Porque vai chegar momento aqui no Brasil que ninguém vai conseguir trabalho por causa de sacanagem. Que ninguém vai conseguir fazer contrato com nenhuma operadora ou com nenhuma outra empresa grande para ser parceiro, tá bom? Então, essa daqui é a minha alerta, porque o negócio tá chegando numa situação que tá tendo muita mentira no mercado que não tem como sustentar. Todo mundo vai pagar o mesmo preço que nem merecia pagar. Èske nou tande? M konnen gen anpil nan nou ki pa konprann sa l di a. M panse gen anpil nan nou ki pa konprann sa l di a, men gen anpil tou k ap konprann sa l di an. Poukisa nou oblije fè sa? Nou konnen se sa ki gen pou vini yo, Ayisyen ki gen pou vini yo, n ap peze. Nou konnen se ti rès Ayisyen ki rete nan Brezil la n ap peze. Lè nou pran kòb labank, nou fè yon seri de bagay, nou fè kredi, nou ale nou kite dèt sa yo, kiyès k ap peye sa yo? Nou menm ki pral peye l, nou menm ki la a. M pral fè nou tande vwa yon Ayisyèn k ap pale kijan Ayisyen ap mal fè bagay yo nan Brezil. Epi n a di m sa n panse. Ann chanje zepòl mezanmi. Nou se Ayisyen. Pa kite tras nou tout kote. Kote n pase pa kite tras nou. Ann chanje bagay yo. Gad jan Ayiti ap fin kraze. Pou kounya nou rive yon kote yo ba nou valè, nou vle fè yo fè pran valè a pou yo pase anba pye. Ann chanje mantalite nou, ann chanje sistèm nou. Si son kat memwa k nan sèvo nou, ann chanje kat memwa a, met yon lòt kat memwa. Paske m wè l gen viris. Wi l gen viris. Si nou pa ka chanje mantalite nou. Ann tande avè m jan Ayisyen ap plenyen. Bondye beni nou group ministè evanjil plis non pam se madam Guillaume Joseph mwen ap viv o brezil e a se 5 ane men marim te brezil avan li gentan gen nenpòt 8 ane van o brezil e nou fè pase mesaj sa nan group e ministè plis e jis pou nou kapab ede nou silvouplè difize mesaj sa ata poul ta kapab rive nan zòrèy moun ki pi gwo nan otorite an Ayiti. E menm lè w ta gen moun k ap viv o Brezil, Chili, nenpòt lòt peyi, pase mesaj sa a pou nou, jis pou e nou menm antanke Ayisyen kapab tande dosye nou Ayisyen ap fè nan tè Brezil. 2016, te gen yon bagay ki ouvè, Ayisyen t ap kite Brezil pou antre Ozetazini. E ki travay yo te fè nan ane sa a? Yo prete lajan nan bank, yo achte selilè kredi, yo prete kòb, y achte machin, yo pa peye. Nan travay yo mande pou yo voye yo ale san nesesite, jis pou yo kapab jwenn, yo pa peye. Lòt bagay, yo lwe kay, yo soti kite kay yo san yo pa netwaye, san yo pa peye mwa yo. E yo sove, y ale Brezil. Anpil ladan yo pa reyisi Brezil paske, e pa reyisi Miyami, paske yo te voye yo retounen. Kisa yo fè? Malgre yo voye yo retounen, yo retounen Brezil ankò. Epi yo retounen resevwa yo. Aktyèlman la, aprè kowonaviris la e aprè prezidan Ozetazini an fin genyen, Ayisyen retounen fè menm bagay la ankò nan tè Brezil aktyèlman la. Yo di prezidan sa ap kite Ayisyen Miami, yo retounen pran wout yo de nouvo pou yo antre Ozetazini. Kisa yo fè? Y achte machin, y achte selilè, yo prete kòb nan bank, yo mande kont nan travay yo san nesesite, yo achte kredi nan zafè moun yo, mèb, bagay elektwodomestik, epi yo vire yo pa peye. Sa pou nou nan tè Brezil, yon, nou pa konn ki non nou ta kapab ba li. Paske mesaj la aktyèlman la, l ap difize nan tout Brezil ke Ayisyen se son de malvado, jan yo te ka di sa, non nou konnen ki byen lèd. E nou menm ki o Brezil, ki rete nan tè a, li se pou nou yon bagay ki tankou yon apse. Paske yo pwomèt Ayisyen pa diy pou yo ba yo travay, yo pa diy pou yo achte kredi, yo pa diy pou yo vann yo, yo pa diy pou yo prete yo. Nou fè mesaj sa pase nan gwoup la, eskize nou vwa vos la li long, e nou plis, paske gen anpil moun gen dwa pa kab tradui sa ki di a la an pòtigè, nou pa jis tradui l non, men nou jis eksplike fè a kòman l ye. E nou fè mesaj sa pase nan gwoup la pou nou silvouplè, chak moun ki tande mesaj la difize l pou nou, pou l kapab rive kote l ta sipoze rive, menm otorite peyi nou an Ayiti ta kapab dwe tande ki travay Ayisyen ap fè. La nou ki Brezil, nou vin sanse travay difisil pou nou, tout yon seri de bagay sanse difisil pou nou, nou pa gen kredi, paske Ayisyen se zak sa l ap mache fè. Yo apèn kenbe 2 ki vin kidnape moun e São Paulo. Yo kenbe yo la aktyèlman. Se ke li vrèman lèd, li kritik pou nou antanke nou menm k ap viv nan tè Brezil, travay Ayisyen ap fè, li vrèman make lèd pou nou. Se sa k fè nou pran ti tan sa a pou nou voye mesaj sa a, epi pou nou fè w konprann reyalite a kòman l ye e kòman w ka ede nou pou nou konbat kolonn moun ki pa gen sans de responsabilite sa yo, ki kite lakay yo, kite peyi yo, kite fanmi k ap tann pou ta voye yon bagay pou yo, epi ki ap mache bouche tou pou tout lòt moun. E frè m, sè m yo, zanmi m yo, n ap mande nou kapab ede nou nan sans sa a, jis pou nou kapab konbat flo e moun iresponsab sa yo k ap fè jan de bagay sa a devan yon peyi, yon mond ki bloke, yon mond ki chaje ak tout tèt chaje, e Ayisyen kanpe pou l mete sou sa k genyen deja. E n a eskize mwen, n a padone m si nou wè m yon ti jan pale fò, paske bagay la li vrèman rete nou e mal nou ki Ayisyen k ap viv an Brezil, li vrèman yon ti jan choke nou, men. E nap mande nou silvouplè ede nou difize vos la, ede nou distribiye l ak tout zanmi ou genyen pou yo kapab tande travay Ayisyen ap fè nan tè Brezil. Anpil deja pati m rete kwè genyen yo di yo revoye yo voye yo an Ayiti deja, gen anpil ki prepare ki nan wout e nou ap viv nan yon peyi sensèman. Peyi Brezil son peyi ki ede Ayisyen. Kowonaviris tonbe nan mond lan, yo bay tout Brezilyen kòb difè ke yo pap travay, yo bay tout Ayisyen kòb san distenksyon. Si yo bay Brezilyen 600, yo bay Ayisyen 600, kèlkeswa moun depi w te enskri yo ba ou l tou. Yo bay Ayisyen manje, yo bay Brezilyen manje. Yo bay tout moun manje kòmsadwa. Yo bay Brezilyen rad, yo ban nou rad tou. Mwen menm mwen viv de sa. M bo Brezil, m gen 3 pitit avèk mari mwen. Nou jwenn nan men gouvènman an. Non sèlman Avan kowonaviris la, depi m te tonbe nan tè Brezil, nou te enskri, yo ede nou a timoun yo. Yo pa ba w kantite men yo ba ou pou w viv. Se ke se yon peyi ki ede nou les Haïtiens, li ede nou anpil. Men travay Ayisyen ap fè nan Brezil jodi a, li vrèman lèd pou nou. Nou bezwen nou pou nou ede nou silvouplè pou nou kapab konbat pirat sa yo k ap fè jan de travay sa yo nan peyi Dayiti, nan peyi Brezil, jis nou menm ki rete nan tè Brezil pou nou kapab gen yon ti sans devan je moun yo. Silvouplè, Ede nou, na padone m paske vos la anpil, ke Bondye beni nou, fè vos la pase pou nou ok. La, m panse nou tout tande. Talè a l te an pòtigè, kounye a li an kreyòl. M panse li lè li tan pou nou chanje nou menm Ayisyen. Tout kote nou pase nou wè yo kouri dèyè nou. Yo kouri dèyè nou, wi yo kouri dèyè nou. Men si nou rive yon kote yo ba nou valè, poukisa nou oblije pran valè a pou nou fè yo pase anba pye? Hein? Poukisa? Eske se jan nou te pran endepandans lan ki pa bon? Eske se san nou ki pa bon menm? Hein? Paske ka nou grav anpil. Nou menm Ayisyen, ka nou grav anpil. E pa ezite. Toujou rete konekte ak chanèl la. Tout sa k ap pase nan Brezil, tout jan Ayisyen ap konpòte yo nan Brezil, m ap pote l ba nou. E m kanpe dèyè l. Paske fòk nou di non, nou p ap kite yo pase nou anba pye Brezil. Paske Brezil ba nou twòp valè pou yo pa vin pran nou pou bèt nwa pi devan. N ap di non, n ap denonse yo. E, s'il le faut tou, n ap vin ak lis non moun ki dwe Brezil yo, ki pran lajan bank moun yo, ki mawon avè l. N ap vin avèk lis non an. Paske sa se yon wonte. Se yon wonte pou mwen, se yon wonte pou yon lòt, se yon wonte pou ou menm ki pran kòb la, ki kite peyi a, k al Meksik. E sa k pi rèd la, lè w rive Meksik yo depòte w tounen Brezil ankò. Kòman w santi nou? Hein? Kòman nou santi nou bann sanwont, bann nen frèt, bann manje atè pa di mèsi. Si Brezilyen ap revòlte kont nou kounya, leve kanpe kont nou, ap pale lèd de nou, nou menm ki lakoz, bann sanwont. Nou menm nou pa renmen alèz nan yon peyi, nou renmen lè yap trete nou lèd nan yon peyi, aprè nap di e paske nou nwa e rasis, non Brezil pa gen rasis pou mwen, se nou menm ki chachel, si jan chache fòk jan twouve bann sanwont, antouka m kite nou la, male, nap wè nan yon lòt videyo.